bonswa, kòman nou ye? Kòman nou ye? Byenveni nan lòt epizòd Madi Temwanyaj. Mèsi paske ou chwazi resevwa mwen lakay ou oubyen kote ou chwazi resevwa mwen an. Jan m te di l sou Instagram nan, sijè a se Èske ou fè li chak kilè? Tèm nan se lapriyè. Lapriyè. Kisa ki lapriyè? Lapriyè se yon konvèsasyon ke ou genyen ak Bondye. Epòk ansyen, sou tan lalwa, nou pa t gen aksè ak sa, men aprè lanmò Jezikri, nou tout vin sakrifikatè, nou ka jwenn referans lan nan Apokalis premye, vèsè 5 a 6. Sa vle di, ou pa bezwen yon moun al kote Bondye pou ou. Yon moun ka toujou entèsede pou ou, men ou menm kounye a ou gen aksè pou entèsede pou tèt ou. Kijan ou lapriyè? Lapriyè se yon konvèsasyon ke w ap fè avèk zanmi ou Bondye. Se sa k fè, lè ou fin pale, lè ou fin di pati pa w la, fò w tande kisa l ap di. Paske ou pa ka nèk fin di, ok, Seyè, m bezwen si, m bezwen sa, ou pa tande kisa l reponn ou. Paske se yon dyalòg li ye. Se sa k fè, se yon koze kote nou de moun ap pale. Ou fin pale, li pale. Oubyen li fin pale, ou pale. E sa, se konsa ke ou lapriyè. Ki bò ou dwe lapriyè? Ou pa bezwen yon kote espesyal pou priye. Pa bliye nan premye liv Korent lan, nan chapit 3 vèsè 16, li di ke kò nou se tanp Bondye. E pa mi an, e pa chèz la, e pa dekorasyon, e pa mikwo a. Nou menm, like mwen menm, ou menm, se nou menm ki tanp Bondye a. Kidonk, vi ke kò ou se tanp Bondye, kèlkeswa kote ou priye a bon. Men, an menm tan, ou pa ka priye tout kote menm jan. Ou pa ka ap travay epi w di ok, ou nan travay la epi w di ok, banm al, ou pa fè travay bòs ou ba ou, epi ou di ou pral lapriyè. Ou pa ka lekòl tou, ou di ok, m pap swiv kou a, pwofesè a, sa pwofesè a di a pa enterese m, banm jis lapriyè. Non. Pa bliye Bondye se yon Bondye prensip. Ou pa ka fè anyen nan dezòd pandan ke w ap di w ap respekte pawòl li. Nan pwen sa yo, m ka bay kèk konsèy. Ou ka priye tout kote nan kè ou. Se youn nan priyè ke mwen pi renmen, paske ou ka ap mache epi w ap priye. Epi se yon priyè ki tèlman onèt tou, paske se sa k ap pase, se nenpòt sa k ap pase nan lespri w di ok Bondye, ou jis, tankou ou ka jis, gon jou ou jis ap mache ou di ok Seyè, m pa t renmen manje sa, m pa t renmen sa m te manje jodi a, m ta renmen manje tèl bagay demen si Dye ve, oubyen ou ka ap mache ou ka ap di ok, te gon tèl, te gon bagay ki te pase diran jounen an, m pa t renmen tèl. Se yon priyè ki tèlman onèt, paske ou jis ap pale, tankou like, ou jis ap pale tout sa k ap pase nan lespri w. Kidonk, ou ka fè l nenpòt kote e li p ap deranje pyès moun. E se youn nan priyè ki fè w kòmsi ou santi w ap pale avèk yon zanmi, paske ou pa bezwen di yon pakèt pawòl, ou pa bezwen vèsè, ou pa bezwen anyen, ou jis ap pale yon konvèsasyon avèk zanmi ou. Ou ka fè priyè sa lekòl, paske ou ka fè l nan travay, paske ou pa bezwen kanpe sa w ap fè a, se konstaman w ap pale avèk zanmi ou, nan kè ou, nan lespri ou. Priye an espri, nan kè ou oubyen priye fò, ke nou konnen se lè yon priyè ke e pa ou menm k ap priye, ou pa gen, e lè kòmsi ou pa gen mo pou di ankò, epi Sentespri ki nan ou ap priye pou ou. Lè yo rele priyè sa a, priyè nan lòt lang. An fransè, prier en d'autres langues. Wi, se konsa yo rele li. E lè w ap, lè, jan de priyè sa yo, vi ke se pa ou menm k ap pale pou ou, se Sentespri k ap pale pou ou, pawòl ou, pawòl yo pa janm fini. E pa ou k ap di, ok, Seyè m bezwen machin, Seyè m bezwen sa. Se Sentespri k ap pale nan lang li menm konprann avèk, nan lang li, nan lang Sentespri, epi se sa k ap sòti a, e sèlman Sentespri ak Bondye k ap konnen, paske ou menm, menm ou menm k ap priye a tou, ou pa konn sa w ap di a, ou jis konnen w ap priye pa Lespri, pa le Sentespri. Se youn nan priyè ke antanke kretyen ou bezwen konn fè tou. Lòt priyè a, èske nou konnen yon priyè ke nou tout konnen, se lè w al legliz w ap priye, yo di w, ok, ann leve vwa nou priye pou entèl, ann priye pou si, priye pou sa. Se priyè sa, kon ka jan yo di a, priyè a, jan fransè a di a, priye a vwa wot. Se yon priyè ke nou tout abitye avè l, nou ka fè, nou ka fè li legliz, ou ka fè lòt kote, lè w al nan priyè lakay moun oubyen nan sans sa. Men majorite tan se yo fè legliz, priye a wot vwa, a vwa wot. Nan sans sa. Kidonk, depandaman de ki tip de moun ke ou ye a, w ap rejwenn nan youn nan tip de priyè sa yo ke m konseye ou a. N ap pran kounye a ki benefis ki gen nan lapriyè. Ben vi ke se yon konvèsasyon ke w ap fè avèk Bondye, ben ou vin zanmi li. Kidonk, lè ou vin zanmi avèk yon moun, tan relasyon an vin pi sere avèk moun nan, tankou gen yon relasyon ki pi entim avèk moun nan, tank li pi bèl. Lapriyè gen anpil benefis, men m ap jis pataje kèk avèk nou. Jan m te di a, vi ke ou vin zanmi Bondye, gen de bagay la, vi ke ou vin zanmi Bondye, relasyon an vin pi bèl, pi sere, gen de bagay ke l ap fè, gen de bagay ke l ap fè, li pa ka pa, li pa ka pa mete w okouran, li pa ka sere sa pou ou. N ap, n ap, n ap pran egzanp nan, nan, nan Abraram. Lè Bondye ta pral detwi Sodòm avèk Gomò, li pa t non sèlman di Abraram sa, men li te menm ap eseye fè yon akò avèk Abraram pou l te ka, pou Abraram te ka wè si te ka omwen sove pèp, sove pèp Sodòm avèk Gomò a. Ou ka li istwa a nan Jenèz 18 vèsè 20 a 23, w ap wè tout detay. So, pou nou konkli nan sa m di la, premye avantaj ki genyen nan, nan nan lapriyè, benefis ki genyen nan lapriyè, se ke ou vin, Bondye pa gen sekrè pou ou. Ou vin zanmi Bondye nan yon nivo ke, ke menm ke Bondye pral fè yon bagay, li pa ka pa mete w okouran paske ou vin zanmi Bondye. Ou vin zanmi, ou vin zanmi Bondye, gen de bagay li pa ka, li pa ka pa di w. Dezyèm benefis ki genyen nan lapriyè, se ke, dezyèm benefis ki genyen nan lapriyè, lapriyè fè w konnen Bondye plis. Paske, tank w ap pase moman avèk yon moun, tank ou pase plis tan avè l, tank ou pale avèk moun nan plis, tank ou gen yon relasyon ki pi sere avè l, tank ou vin konn moun nan plis. Ebyen se menm jan pou Bondye, tank w ap pase tan nan lapriyè, w ap plede pale avè l, ou pale de tout bagay avè l, tout ti detay, tout ti sansasyon, tout sa w santi, se tank ou vin zanmi avè l plis, tank ou vin ap konnen Bondye plis tou, kidonk ou vin pi alèz avèk avèk papa w. Twazyèm e dènye pwen ke m ap bay, se ke lapriyè pwoteje w, lapriyè pwoteje w. Vi ke ou toujou ap pale ak Bondye, Bondye vin pa gen sekrè pou ou, ou vin ap konn kiyès Bondye ye plis, ou vin zanmi Bondye. Lè ou vin zanmi Bondye, Bondye, ou vin plim je Bondye. Kidonk, li pa ka pa pwoteje ou. Gen anpil vèsè ke m ka ba ou pou sa, m ap jis ba w kèk grenn. Ou gen Ezayi 41 vèsè 10 a 12, li ba ou, li, nou ka li. Ou gen Sòm 34 vèsè 7. Ou gen Sòm 20 vèsè 6 a 8. Ou ka pran yon pakèt bann vèsè, yon pakèt, pakèt bann vèsè m te ka ba ou toujou. Men m ap ba ou 3 sa yo. Ou ka, w ap, w ap li, w ap wè kijan Bondye pwoteje zanmi li, kijan Bondye pwoteje pitit li yo. Kidonk, m ap fini avèk kesyon sa a, e repons lan se ou menm k ap reponn tèt ou li, e pa mwen ap reponn li li. Kesyon an se, èske ou lapriyè chak ki lè? Mèsi dèske w te prete mwen tan ou, atansyon ou nan moman sa a. Kounye a, nou pral tande temwanyaj la. Mèsi. Temwanyaj ke m ap pataje avèk nou, li ye de temwanyaj paske li pa fè sans youn san lòt. M t ap, m t ap sot travay, m t ap pral travay on jou, epi travay pa m pa twò lwen avèk lakay, so m pa, se si m vrèman vle, m pran machin. Epi m ap mache, m pral travay, epi gon move lapli. Men m di, ah, li pa twò lwen, m ap ka mache. Epi m di, Bondye, ou wè m pral travay, you know, fon ti kanpe lapli a tou piti. M ap mache rapid, paske li pa twò lwen, m ap rive. Epi m fin fè priyè a, m ap mache, m ap mache rive, epi bridsoukou m tande brrrr, lapli. M di, Jezi wa. Epi, m rive travay la, m mouye an tranp, an tranp. Apre sa, m tèlman nève, m di, m pa la avè w. M di konsa, lapli a pral tonbe, ban m yon ti tan. M di, m di, ou pa ka kanpe lapli a? Se konsa m ap pale avèk Bondye lè m fin rive anndan, lè m fin rive anndan travay la, epi, paske m mouye an tranp e m rive pou m travay. Epi, bagay la tèlman nève mwen, epi m te, mwen kon zanmi m ki legliz la, m di, ok, m di, m pral travay, m rive, Bondye konnen mache m ap mache, li ta di, li ta, li ta, li ta bagay lè a pou mwen, li ta kenbe lapli a pou mwen, poukisa l fè sa? Epi m ap pale, m ap pale, m ap fè kòlè, m ap fè kòlè kont Bondye, kòlè k rele kòlè a. Epi zanmi m nan di konsa, bon poukisa w pa di Bondye mèsi pou pye ou genyen, ou ka mache, poukisa w pa di Bondye mèsi pou travay ke w genyen, pandan kowona sa ou toujou ap travay, anpil moun bagay. M di, sis m konnen, men m mouye an tranp. Li di e pa sa, di pa kite, pa kite sa deranje ou, ou pa konnen poukisa l fè lapli a. Epi ti kal pa ti kal, li pale avè mwen, li pale avè mwen, li pale avè mwen, li di m oke, oke, epi m vin, m vin kalme, epi sa te, sa te vin pase, m te travay plizoumwen, m te toujou nève kont Bondye. On lòt jou ankò, lè sa m ap sot travay ap vin lakay. Epi m wè tan an mare, m di bon, jodi a m pa, m pa, m pa, m pa, m pa, jodi a m pa gen pwoblèm pou lapli a non. Sèlman lè w ap fè lapli a, pa kite, pa kite telefòn mwen mouye paske konnen ekran telefòn mwen kraze, si l mouye, m al anba ranje oubyen fò m chèche telefòn. E m pa gen kòb pou telefòn kounya. Konsa m ap, m ap pale avèk Bondye nan wout la, epi lapli ap vini, m di ok, ou sonje m pale avè w sèlman m di w piga telefòn mwen mouye sèlman. Epi m ap mache, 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 epi m rive lakay, m te mouye antre mwen jou sa, m pa t deranje pou mouye a, m pa t vle telefòn nan mouye vre. Epi m rive, m ouvè valiz mwen, m di, telefòn, telefòn, telefòn. Lè m gade, m wè l pa mouye. M fè yon sèl kout treme, m di, ah, fwa sa ok, nou ok. Se jis yon fason pou montre w ke lapriyè, dèfwa nou panse pou m lapriyè, fò m ajenou yon kote, fò m ap priyè, m ap priye byen fò, fò m ap di Bondye, ok Seyè men ka la, Seyè men la. Li pa, jan m di l la, chak priyè gen moman, chak priyè gen lè yo. E tank w ap envite Bondye nan tout ti detay nan vi w, e tank w ap wè kijan Bondye se yon Bondye ki gran, e kijan Bondye renmen lè w mete l nan ti detay, e dèfwa kijan Bondye pran plezi avè w tou nan tout ti detay. Enben ok, mèsi ankò lòt fwa. Rete branche pou jwèt la epi pa neglije jwe, konnen jwèt la se fòk ou kòmante sa ou chwazi a epi n ap reposte l ankò sou paj la. Rete branche, pataje videyo a. Bondye beni w. Byenvini nan lòt emisyon, yon lòt pati jwèt la ankò. Nou konnen kòman sa ye deja. Sijè a se onèt avè m oubyen onèt avèk tèt ou. W ap chwazi youn nan pati sa yo, w ap chwazi yon grenn vèsè oubyen w chwazi yon lòt. Sa w chwazi a, ou di kisa Bondye fè w santi sou kè ou pou di li, ou gade li. Si se yon vèsè ke ou jwenn, ou eksplike, ou gade kisa vèsè a vle di pou ou, ou ekri li nan kòmantè a. Si se yon fraz ke ou jwenn, tankou jwenn mwen gen anpil kouraj, ou jis mete non, ou di Widlène gen anpil kouraj, oubyen si w ap ajoute sa Bondye fè w santi sou kè ou pou di, ou di li. Si ou jwenn yon fraz ki di mwen renmen ou, konnen mwen renmen ou anpil. Kèlkeswa sa ke ou jwenn nan, jis asire ou ke ou eksplike kisa Sentespri santi sou kè ou pou ou di nan kòmantè a. Pa bliye ajoute non ou, pa bliye di m kote ke, pa bliye di nou kote ke ou branche nou, nan ki peyi, nan ki zòn. E si ou jwenn ou beni, w ap mete non ou, ou beni, ou beni, ou beni, ou beni. Si ou jwenn ou se yon lidè, w ap di Widlène se yon lidè, oubyen kisa Bondye fè w santi pou di a. Si ou jwenn yon kesyon ankò, ou jis reponn kesyon an, si ou pa reponn kesyon an, kèlkeswa sa ke ou jwenn nan ou jis reponn li. Pa bliye, bi a se onèt avèk tèt ou oubyen onèt avèk mwen. Ou ka jis reponn kesyon an pou ou menm, oubyen konsa tou ou ka jis reponn kesyon an nan kòmantè a. Pa bliye di nou ki kote ou branche, pa bliye pran swen tèt ou epi sonje pou pataje li, pataje li epi abone avèk paj la. Mèsi ankò.